Ann kretyen, se ann fè levanjil. E tout kretyen sa yo reyini nan yon ansanm. An ansanm sa, li rele legliz. Kris pa vin chache yon grenn moun non. Men l ap vin chache legliz. Anben, si Kris ap vin chache legliz, èske si m chite m pa retounen vin pran plas mwen, èske m fè pami legliz la? Ou deja pèdi wi. Èske legliz la la avèk mwen? La Bible dit que puisque mesye yo, y ap preche levanjil e sa pral enpakte dans le monde e non sa pral rive e tout moun pral konnen ke nou menm k ap sèvi Bondye, ki se ko-eritye de Kris, enben nou se kretyen. Si n se kretyen, nou se moun ki egzan, egzan de debòch. Amèn. Gen pawòl ki te konn soti nan bouch ou yè, men jodi a li pa ka sot ankò. Gen manti m te konn bay yè, men m pa ka pale l, m pa ka bay li jodi a non. Gen moun m konnen k ap di w konsa, ou menm w ap vin pran pòz se ou k pi bon an, se ou k pi levanjil pase tout moun. Se pa paske se li k pi levanjil pase tout moun, men se paske Kris fè yon lòt travay nan lavi l. Èske legliz la la avèk mwen? Ou pa konnen antanke kretyen k ap sèvi Bondye, lòske nou reyini la nan ansent lan n ap adore Bondye, benediksyon Bondye ap tonbe pandan 10 ane sa a, epi n ap sèvi Bondye avèk kè kontan, n ape kopere dans l'œuvre de Dieu, epi n ap chita n ap tann benediksyon Bondye ap vini. Bondye beni w wi. Gade, lè kretyen nan inite, lè kretyen ap sèvi Bondye nan tèt ansanm, pwoblèm pa w se pwoblèm pa m. Pa t kesyon, a, li mèt mouri la, ki te mele m la? M te gentan wè l te malad wi. Non, se degaje m pou m ede l. Èske legliz la la avèk mwen? Si Bondye fè legliz la wè deseni, sa vle di dizan, m santi ke se pa sèlman dizan sa l ap wè, li gen plis toujou. Konbyen moun ki kwè sa mwen di la a? Gen pi bèl.